Medam, mesye, bonjou, bonswa. Nou pote pou ou lakay ou jodi a, Lwazi Show. Chak sezon, chak epizòd, byen si, nou toujou pote des acteurs, des actrices formidables, des moun ki polivalan, des moun ki pa sèlman fokis sou sinema, des moun ki gen plizyè bagay ke li pote pou l vann. Pa bliye, show sa w ap gade l sou chanèl Bazil G3 k ap fè yon pakèt, yon sipèb travay nan kominote ayisyèn nan, sitou nan mond sinematografik la. Pa bliye abòne, kòmante, pataje emisyon sa pou nou kapab jwenn tout lòt bèl aktè, aktris ki gen pou l vini yo. E pa bliye sezon 2 a ap download. Ap yon lòt bagay. Se pou sa, m ap mande sponsò yo, yo kapab toujou kontakte nou sou nimewo sa ki se 37 46 91 50, 46 92 70 34. E yo kapab kontakte nou tou sou IG ki se Loisir Show tout court, oubyen tou yo kapab kontakte m sou Pierre Selena 4, 4 la se yon chif. Jodi a nou pote yon aktris pou nou, yon sipèb aktris ki ap fè non l nan sinema e ki travay pou an kolaborasyon avèk plizyè aktè e aktris ki ap mennen nan moman an la. N ap pran yon ti poz, n ap tounen tousuit aprè. Nou retounen aprè poz la. Jan m te pwomèt li a, jodi a nou gen yon bèl aktris ansanm avèk nou, ki rele Laurie. Bonsoir Laurie. Bonswa Selena e bonswa tout fanatik Loisir Show k ap gade nou. Mwen salye nou tout. Ok, nou di w mèsi lefèt ke ou te aksepte envitasyon an, ou te chwazi pou nou te vini lakay ou, pou nou te vin fè show a. Mèsi. Mèsi a ou menm tou ki chwazi envite m. Ok, Laurie, nou ta renmen konn kiyès ou ye. Ki kote ou fè etid inivèsitè e pwofesyonèl ou e an gran e an laj, nou ta renmen konnen. Pou m kòmanse prezantasyon mwen se Jérôme Laurie Jean Baptiste. Mwen ne a Pòtoprens. E lekòl primè mwen, mwen fè l Gestin Anglade, ke tout moun ka konnen l, epi m fè yon pati nan lise, epi m fè yon pati Enstiti Emmanuel ki a Dèlma 103. And de de, m ka di m ke m pa fè etid inivèsitè. M sèlman ale nan lekòl pwofesyonèl, m te renmen otelri e tourism, e mwen pran lang, and de twa, mwen nan makiyaj kounya. Ok. E mwen pran fòmasyon pou marketing tou. Sa fè m wè ou trè joli. Mèsi. Ok. Èske Laurie marye, fiyanse, an koup? Mwen an koup, m poko marye. Ok, sa vle di Laurie an koup, men Laurie pa ni fiyanse, ni anyen. Non, paske fòk ou pale. M poko fiyanse, m poko anyen, m sèlman an koup. Ok, paske jan w bèl la, paske nou gen yon ekip bann jèn jan nan Loisir Show, se sa sèlman y ap fè. Mesye poko sou marye, on dirait. Ok, Laurie, ki pi bon ak move eksperyans ke ou fè nan sinema? Pou m kòmanse, mwen pa yon aktris ke tout moun konnen paske mwen fèk kòmanse. Kòman mwen di mwen fèk kòmanse, mwen gen kèk ti sketch, kèk ti bagay ke m konn fè deja, but pa gen moun ki vrèman konnen m. Mwen fè premye aparisyon mwen nan kamera branche sou mwen alò, mwen te fè yon ti sketch tou piti avèk ti mesye bò lakay mwen, lè m te timoun m te konn nan teyat tou sa. Epi mwen te sòti premye novanm 2020 an la, m te sòti yon ti kou metraj ki rele Ketura. Donk se m mèt di se grand première mwen. Donk mwen gen lòt pwojè ki an kou avèk reyalizatè ki te chwazi pran m pou Ketura. And then kounya kòm tout moun wè mwen nan Overdose, mwen ap nan Le Jugement, Konsekans, mwen avèk Tania, avèk Christoo et tant d'autres lòt moun. But m poko gen ni bon ni move eksperyans. Kanmenm w ap travay. M ap travay. E w apèn antre nan mond sinematografik la, e kijan w santi, kijan ke ou wè sansasyon sa? M santi m alèz paske se mond pa m. M renmen sa, se yon bagay m renmen depi timoun, paske televizyon, fim, sa se bagay ki enkarne nan tèt mwen. Dòmi nan televizyon, fè tout bagay, m konn tout fim, m konn tout bagay, so je suis comme ça. Sa se mond pa m, m retwouve m nan sa paske m renmen l, m ladan l paske m vle. M vle yon aktris pa sèlman pou m fè non m, pou m fè kominote oubyen pou moun konnen m kòm yon gran aktris, men m fè l paske m renmen sa. Vwala, vwala, vwala. Ok, e aktris la di nou ke li poko pase okenn movèz eksperyans nan sinema, paske li vini tou danble. E sesi pa gen moun k ap ka stop li. Ok, e kisa ke ou fè menm? Kòmsi kisa ke ou fè Tankou lè ou pa gen anyen w ap fè lakay ou, lè ou pa ale nan tounaj, tou sa. Kisa ke ou fè? Kisa ke ou antreprann? Mwen s on, m pa ka di yon biznismen, m s on bizniswoman. So mwen gen pwòp biznis mwen, m gen pwòp afè pa m, epi mwen fè plizyè lòt bagay alafwa, epi m s on dansez pwofesyonèl, fò n pa bliye sa. Oh my God. And then, mwen fè lòt ti aktivite, apa de sa makiyaj, epi ret lakay mwen. Ok. E jan tansyon peyi an ye la a, ki jan, kòmsi, ki jan w twouve w? Paske tout jèn yo prale, y ap vwayaje, y ap kite peyi an. Ou menm, ki jan w santi anbyans lan ye pou ou? Donk, Selena, mwen gen yon pitit, e ke a chak fwa pitit mwen pral lekòl, m wè m ap travèse lari sa ansanm avè l. Se kòmsi m santi kè m sou biskèt, paske w konn tansyon lari an, ki jan l ye, anvan nenpòt bagay pase. So, m vrèman pè. Pa gen moun ki pa pè tou nan moman sa paske sa k ap pase a vrèman stresan. Li stresan pou mwen, li stresan pou ou tou, li stresan pou tout moun. Kanmenm pou w te, kòmsi ou gen sinema a nan sanw, men kanmenm gen yon moun ou enspire w de moun sa. E kiyès li ye? Yon atis? M pa ka di m wè moun k ap act devan m. Mwen prefere di mwen gen anpil kòmsi moun m ap swiv ki pa ayisyèn, ki se gran vedèt, gran aktris ke nou konnen, ke m renmen lè yap jwe, m apresye sa, and then, m pa ka di m wè lè moun ap jwe devan m ki fè m, ki rantre m vrèman nan sinema. Se paske se yon bagay m renmen, mwen gad televizyon anpil e mwen vrèman renmen Angelina Jolie, so m toujou renmen. Mwen renmen jan manzè jwe, so m chwazi m di bon, Poukisa m pa ka Angelina Jolie ayisyèn? Wi kanmenm, kanmenm, dans la vie faut oser hein. Yeah. Yeah. Ok, e kisa ke ou fè nan vi w ke ou pa fyè de li? Jiske la m pa ka di ke m fè yon bagay ke m pa fyè, paske tout sa m fè, m toujou prè pou m asime konsekans lan. M pa ka di m pa fyè. Ok. Donk jiske la m pa gen anyen ki fè m mekontant, ki fè m Jiske la sa va. Ou gen yon chwa pou fè. Ou gen pou chwazi 50 000 dola ameriken avèk yon viza Ozetazini. Kisa w t ap pran? Ay, Selena. Awey. Toulède gen enpòtans yo m pa konn sa m t ap pran. Paske m genlè t ap pran 50 000 dola menm. Ok. Paske Viza a mwens ke se viza ale retou paske m pa renmen al viv lòt kote m prefere vwayaje antre men kèlkeswa sa k ap pase nan peyi a m renmen peyi m paske se la m santi m alèz se la m santi m ka antreprann ou konprann men 50 000 dola t ap ouvri anpil biznis li t ap fè anpil bagay m t ap pran l. Ok, talè a ou di ke ou jwe nan Overdose. Eske ou satisfè de wòl ke yo ba ou pou jwe a? Bon, mwen menm mwen satisfè, donk se fanatik yo pral jije, èske yo renmen jan m jwe a, èske yo renmen dòk la. Ok, ou pa pale de manmi ak papi, ou pa genyen oubyen? Ah, m ka di ke m pèdi tou lè 2 nan menm ane. M pèdi manmi m, m pèdi papi m avan an oktòb 2019 epi manman m 31 desanm 2019. Oh, ekskize m. M òfelin nan moman. Oh, du courage. M vrèman dezole. Ekskize pou kesyon an tou paske m panse ke sa va? Sa va. Ok, ou di ke ou gen yon pitit. Eske se avèk papa pitit ou a ke ou an koup la oubyen se. Non, m pa a papa pitit mwen, sa prèske gen 9 an. Ok. Sa vle di ke kijan ou santi w avèk jan kòmsi relasyon ke w gen kounye a, paske etan ke mè, ou se yon mè kòmsi seliba, ok, m kapab di l konsa, e kijan ke ou santi w avèk nouvo patenè ke ou gen kounye a? M santi m alèz paske li pa ban m pwoblèm, paske li aksepte m a tout pitit mwen epi li pa ban m pwoblèm pou sa vrèman. Epi relasyon mwen menm avèk papa pitit mwen, li okipe pitit li, li la nan vi pitit li, so m pa anpeche l sa epi moun mwen avè l la m gen katran an koup avè l donk m panse ke li pa pwoblèm pou li. Ok. E ki rèv Laurie menm nan sinema? Ki rèv ou? E ki kote ou vle rive vrèman vre? Nou pral Hollywood tande Selena m ap mennen w. Ou pral Hollywood. W ap mennen Hollywood sè m. M ap mennen w. Bon m gen anpil gran rèv. M ta renmen kòmsi trè koni nan le bon terme, se pa nan jan m wè kòmsi sa k ap pase sou entènèt lan la non. Mwen vle kòmsi yon grand aktris epi pou tout fanatik fyè de mwen epi yo apresye sa m ap fè a epi yo retwouve sa y ap chache a nan mwen and l'avenir dira le reste. Ok. E pou ou menm, nan sinema ayisyen, ou wè li pwogrese oubyen ou wè l regrese? Bon, Selena, m pa ka di ke li ni pwogrese, ni regrese, paske gen anpil moun m ap swiv k ap fè bon bagay nan sinema, ke w pa tande non yo nan nenpòt bagay, k ap jwe byen, k ap ofri moun de feyton, de bagay ki pozitif. M ap pran egzanp Christoo, sa se kè m, sa se nanm mwen, sa se ti sè m. E m ap pran egzanp, m pa yon fanatik malad, men m swiv yo. M ap pran staff medam Wilmix yo. M ap pran Fednaelle epi Jenny Queen, men konsa tou gen moun ki ap vrèman fè yo wè sinema a vrèman mal, paske gen anpil moun k ap fè bòz, k ap fè de seri de tenten nan sinema a, donk mwen menm pèsonèlman ke m pa apresye, ke m pa renmen, mwen twouve sa s on move imaj pou sinema a, paske n ap pran le ka de, n ap pran ansyen aktè ki te gen, Reginald Lubin, Smoy Noisy, Fabienne Cola, bann moun sa yo, donk lè epòk sa te gen sinema. Paske m pa t konn tande zen, m pa t konn tande pawòl anpil, m pa t konn tande jan de bagay sa yo m pa renmen. Men lontan tou pa t vrèman gen rezo sosyo pou gen pil bagay sa yo. Te toujou gen yo, men Ayisyen pa t konn kòman pou yo te itilize yo vrèman. Ou konprann? An nou di pito ke moun sa yo, lè yo te gen pwoblèm antre yo, yo te konn jere l prive. Yo pa t mete l. Kounye a, aktris yo, depi yo gen pwoblèm youn a lòt, yo ekspoze l ba rezo sosyo paske rezo sosyo se yo ki jij la, se yo k avoka, donk yo jere l. Non, lontan moun sa yo se pa t pwoblèm yo pa t konn gen antre yo. Men yo jere l prive, moun pa konn afè yo, ok. Men yo menm yo vrèman fè l mal, yo itilize rezo sosyo a trè mal. Dakò. Ok, se la nou mete yon ti, nou pral pran yon ti poz nan Loisir Show paske premye pati emisyon an apèn fini la. M espere ke ou te byen kontan premye pati an. M satisfè jiske la. Ok, dakò. N ap pran yon ti poz, n ap tounen tousuit aprè. Nou retounen nan dezyèm pati emisyon an. Piga nou bliye abòne, like epi pataje show sa. M konnen se yon show ke nou renmen anpil, men nou vrèman pa ede m nan avansman show a. Ede m pou nou kapab rive standard ke nou bezwen rive avan ke nou rive nan sezon 2 a. Epi sponsor yo piga yo bliye kontakte nou sou 37 46 91 50, 46 92 70 34. Sou IG, Loisir Show tout court, sou ou kapab tcheke m sou IG pa m tou ki se Pierre Selena 4. M ap tann nou tout. E èske ou prè pou dezyèm pati emisyon an? Bon, nan lavi a, tout moun toujou atann ke yon moun ap desi l kanmenm, paske nou se imen, nou pa pafè. Donk, w ap toujou jwenn yon moun fè yon bagay kanmenm. Donk, m pa ka etone oubyen m pral pale de yon moun ki desi m, paske toutolon de vi w, nan tout pandan w ap viv, w ap toujou jwenn yon grenn moun k ap fè yon bagay ke w pa renmen. Dekri Laurie an 3 mo. M gentan ba w premye mo a la, m trè jovyal. Epi m trè toleran. And m trè jenerez, m ka di sa. Ok, ou renmen bay. Anpil. Pa nan tout sans. Ok, kon. Ok. M ta pral klarifye pou fan yo, paske Pa nan tout sans. Wè m gentan ap vire bouch mwen la yon jan pou m te gentan di l. Pa nan sans sa. Ok, ban m 3 move karaktè Laurie genyen. M jalouz anpil. Woy. M jalouz, mwen, oh. M dwòl, paske a nenpòt kèl moman m chanje karaktè. And m pa wè lòt non. Ou pa gen 4, e lè Edo gen, sa vle di ke ou gen plis kalite ke. M gen plis kalite. Ok. Vwala. Sa se sa zanmi m avèk fanmi m moun temwanye. Ok, e ki pi gwo echèk ke w pran nan vi a? Paske ou di ou dansez, ou konprann, n ap pale an jeneral, nou pa pale fòseman nan sinema, n ap pale an jeneral. Ki pi gwo echèk ke ou pran? Èske m pran echèk? M pa konnen si m pran echèk. Paske gen yon pitit, m te genyen l avèk yon laj ki te trè jèn. E m pa ka di l se yon echèk paske kounye a pitit mwen se fyète m. Donk mwen trè fyè pou m pale de li. Donk m pa ka di se yon echèk. Se te yon moman nan vi m, se te yon eksperyans, m ka di sa. Men m pa kwè pou echèk. M pa konn si pi devan ap gen echèk. Toutolon de vi w, w ap toujou jwenn yon moun kòmsi k ap fè yon bagay ke w pa renmen. Men fò nou toujou atann a sa paske nou se imen, nou pa pafè, w ap toujou fè yon, ou menm ou gen dwa panse ke w pafè, epi pi devan w ap desi yon moun, ou panse ke w pa desi moun, poutan ou fè yon moun yon bagay li pa renmen ke w pa konnen. Donk nou pa ka pale de sa se yon eksperyans paske sa se nan nou menm natirèlman pou nou desevwa moun menm. Ok, si w gen 5 fi w ap chwazi nan etchenmay lan, Lè m di w etchenmay, li enkli avèk mizik ayisyen an, ou wè ki ap fè yon bon travay. Kiyès ki. Sinema e. Non, m pale de Chiang m pale de mizik ayisyen. Non, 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 m pale de mizik. Mizik ayisyen, ok. Phyllisia, epi Misty Jean, kè m, and kiyès ankò? Rutshelle, Anie Alerte, epi Fatima. Sa se sa mwen renmen yo, mwen tou di. Poukisa w di Fatima? Bon, paske li dènye chwa m, paske m pa wè kiyès mwen te ka pran avan l, m oblije di l konsa. Men se pa paske mwen pa, m gon pwoblèm avè l oubyen m pa renmen l non. Kòm se dènye chwa m, m pa gen lòt ke m te ka chwazi, donk m ba l. Ok, e ki 5 medam, 5 fi ou wè aktyèlman la ki ap fè yon bon travay nan mond sinema a? Ok, an premye lye m t ap mete Christoo. Epi Carmen, elle est très naturelle. M renmen Carmen anpil paske bon lè Carmen ap jwe e kòmsi w nan reyalite a. Se kòmsi tout tan m ap mande èske ti pitit sa pa bandi vre franchman. Epi m renmen Jenny Queen anpil non pa paske sa y ap di de rezo sosyo sa pa konsène m. M pa fanatik malad pèsòn. M renmen tout sa ki mache nan san m. Paske li trè, li gen karism, m renmen jan l abiye, m renmen jan l fre, fason l konpòte kò l tout sa. Epi m renmen Fednaelle tou. Epi Tania. Ok, se 5 medam sa yo ke w t ap chwazi. Wi. Ok, nan Loisir Show nou gon bagay ke nou fè ki se kesyon oze. Ou rive nan faz kesyon oze a la, kote ke m pral poze w de kesyon, ou pral di ke se Lena ki tou timoun la avè w la, ou konprann, w ap di a met kilòt sou li, vwala. Ki pral poze w de kesyon ki pwal fwase w. Ou oblije poze l paske se yon travay ke m ap fè, m sipoze fè l. Men ou menm tou, ou gen lib arbit ou, ou kapab pa deside reponn, ou kapab reponn tou. Vwala. Èske Laurie pou yon fwa nan vi l li te lesbyèn? Jamè. Se pa ke j'ai un problème avec non, se chwa m respekte chwa moun. Men mwen menm pèsonèlman, m ka pale? Wi, ou ka pale. M renmen bwa anpil. Èske Laurie konn kòmsi konn gen plizyè mennaj, konn gen 2 mennaj alafwa? Wi. E kijan Laurie jere sa? Bon, nou jere sa jan moun jere l. Men sa se te avan, se te lontan. Wi, se te avan, vwala. Men kanmenm, chak moun gen yon vi avan ke l vin gen yon stabilite, se pa yon pwoblèm ditou. Ok, e ou pa gen okenn moun nan sinema ke ou pran feeling nan li? Pa feeling nan li paske l ap jwe antanke aktè, ou pran feeling nan li paske li se yon gason. Non. Non. M renmen moun nan paske li son aktè ki mache kòmsi m renmen jan l jwe, m renmen jan li ekri feyton, li bagay sa men kòmsi santimantal oubyen sanm mache non. Èske lè Laurie sou li pa fè de bagay ke aprè l ap regrèt? Non. Lè m sou, okontrè m chita nan yon ti kwen, m poze, moun pa pale avè m. Depi w anmède m, m ap, m pale tout lang lè m sou. Men m pa pral fè anyen ki deranje bagay paske malgre m sou m ka kondwi m antre lakay mwen. Ok. Ok, paske ou gen tout lisidite w. M konprann. Paske men kijan m konprann sou. Mwen konprann ke moun nan te tou anvi fè bagay la epi kleren an pouse l fè l. Se kòmsi li tou pran pretèks la sou kleren an. Men depi yon moun sou ka kontwole l. Mwen, daprè eksperyans mwen. Ah, ok. E èske Laurie vòlè deja? Non. Menm bagay manman w? Lè m te timoun, ou konnen bagay ti peyi bagay ti dwèt long. Konn ap pran ti sirèt, ti bonbon, ti bagay nou an men. Ok. E èske sa rive w deja ou pran bous mari w? Non. Dayè bous mari m pa konn kote l mete l. M pa konn kote l mete l. Paske sa pa twò enterese m nan lajan l, bagay konsa. Paske m pa twò fokis sou lajan l. Dèfwa l konn ap di cheri èske w gen yon moun k ap ba w kòb? Men, m pa twò. Li ban mwen, l ban mwen. Men, kòmsi m pa jan de fi ki pral pede anmède l, m bezwen kòb la, m bezwen kòb la, non. Li konnen li dwe m pou l ban mwen. Konsa tou, si l pa ban mwen, m konnen se gen l pa gen nan moman an, m pa gen pou m anmède l. M pa konn kote l met lajan l dayè. Ok, si w t ap fè yon chwa, ok, pou w chwazi yon nèg marye oubyen yon nèg ki poko janm marye ditou? M ap pran yon nèg ki poko janm marye paske m pè mesye marye. Ok. E. Men pandansetan, mari m se yon moun ki te marye deja. Men, kijan m konprann marye a? Yon moun ki toujou marye, ki toujou gen madanm li, pa vre? Non, m prefere yon moun ki pa marye. Paske m pè sa, m pè drama. Ok. E sugar daddy ou? J'adore les papas. J'adore les papas. Kèlkeswa laj li ban mwen, j'adore ça. M twouve yo pi mûr, yo pi mature, yo pi panse avèk rèv ou, yo pi pouse w lè w anvi yon bagay ke yon jèn gason. J'adore les papas. Ok. Mezanmi, Laurie di elle adore les sugar daddy. Ok, kesyon oze yo pa t twò oze, ça va? Ça va jusque là. Ok, e m espere ke fan yo te satisfè avèk tout repons Laurie bay yo. Mwen menm m tèlman satisfè pou jis kounya n ap gade m byen, n ap wè m ap ri toujou. M ap ri toujou paske ou konprann kanmenm daddy yo gen travay ke yo fè, epi jèn yo tou gen travay ke yo fè, vwala, ou konprann. Men kanmenm, c'est ton choix. Tou lè de gen afè pa yo wi, men m prefere papa yo. Ok. Paske nan vi pa m, m toujou rankontre nèg ki mûr, ki pi pouse m, poutan eksperyans mwen avèk jèn gason, ann pran le cas de papa pitit mwen, ki pa t kòmsi twò bon pou ou. Bon pou mwen. Donk m twouve ke, paske m se yon jan de fi, m p ap bliye di nou sa, mwen se yon moun ki lib, nan sans lib, se pa kòmsi pou m fè tenten non, m pa renmen yon nèg kwense m. Jèn gason yo gen tandans a kwense w, si w di cheri je sors, ok, yo menm yo gen zanmi, y al bwè byè avèk zanmi, men ou menm si w di w ap sòti avèk de twa zanmi fi w, l ap di w bon, tu ne sors pas, bagay konsa, e ke ou bezwen al nan krèy ou, bezwen al nan makrèl ou, bagay konsa, non. Et pourtant moi même, mon papa à moi, donk lè m bezwen sòti, dèfwa lè m pa sòti, l di cheri, pourquoi tu ne sors pas? Ou pa gen kòb siman, fòk ou sòti al amize w, bagay konsa. Donk, moun nan fè m konfyans, li pa panse, met nan tèt li ke m pral fè yon bagay ki mal. Men omwen li ensite m sòti, li panse sòti ap bon pou mwen nan moman an. Ok, gen de bagay li pa kwense m. Si m chwa, m fè yon chwa, m prezante l devan l, m di vwala, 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 epi li ban m avi pa l. Si m te ou, men sa m ta fè, men sa m ta fè. Men yon jèn gason li menm li pral di, m pa dakò fè sa. Bagay sa pa bon pou ou, bagay konsa. M twouve ke moun yo pi konprann, yo pi konpreyansif. E ki konsèy ke ou gen, kòmsi ou ta bay jèn sa yo ki ta renmen vin tankou yon Laurie? Pa sèlman yon aktris, yon biznisman non men une mère célibataire, e ki konsèy ke w ap pote pou jèn ki ap vini yo, ki ap swiv ou? Konsèy pa m pou nou se rete fokis, rete pozitif, epi fè bagay ki bon, kwè nan tèt nou, and then al lekòl, kèlkeswa se pa inivèsite ou ot, men fè bagay nou panse nan moman an k ap ede nou. Tankou mwen menm, mwen chwazi aprann bagay ki plis mache nan moman an. M pa al chita fè konbyen tan etid epi pou m pa ka travay. Donk, chache bagay pou nou fè, pa rete ap panse avèk bagay k ap pase yo, enjoy nou, epi si nou renmen sinema, nou ka avanse, nou chwazi, nou renmen, nou fè sa nou renmen. Donk, m swete nou siksè deja, epi n ap avanse. N ap avanse. Ok, kijan ou santi w nan show a? M santi m alèz. W ap pran m demen ankò? M p ap pran w demen, men m pwomèt ou nan sezon 2 a w ap pase kanmenm. Ok. Ok, m espere nou tout te satisfè de show Laurie a. Laurie te pote yon pakèt bann bèl mesaj pozitif pou nou. Jan w ap gade l lan se tout li menm sa. M pa gen de vizaj. An nou wè m nan dèyè kamera konsa m ye vre. Sa pa gen manti ladan. M espere ke nou te satisfè epi pa bliye nan kòmantè yo pou nou toujou di ki atis ke nou bezwen pase aprè. Menm ke nou di sa, nou wè kòmsi nou ti jan ralanti, se pa fòt nou, se akoz de timing atis yo. Yo konn pa gen tan vrèman epi bò kote pa nou tou nou konn pa gen tan tou paske nou gen plizyè bagay ke nou ap fè. Piga nou bliye abòne, like, pataje show a. Epi yo kapab toujou rele nou, sponsor yo silvouplè, sou 37 46 91 50, 46 92 70 34. Laurie nou di w mèsi lefètke ou te aksepte resevwa nou lakay nou pou te vin pase ti tan sa ansanm avèk nou. Mèsi avèk ou menm tou Selena e a Loisir Show, a reyalizatè, kameramann nan epi fanatik yo. Ok e m espere ke nap kontan pou yon lòt show kap vini aprè a la prochèn ke Bondye beni nou. Bye bye!